Ebyen, n ap salye tout moun, non pa mwen se Marc Lubin, n ap di w byenvni nan Mitan Kafou a. Kòm nou konnen ke Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstwòdinè, de moun ki enb e senp, yo pa renmen pale de tèt yo, se sa yo fè ki pale pou yo. E podyòm nan se pou moun òdinè sa yo k ap fè yon travay ekstwòdinè, de moun senp. Nou mennen yo sou podyòm Mitan Kafou a, kote yo menm, yo pral pale de eksperyans vi prive yo, vi pwofesyonèl yo, avèk ou. E la ou menm w ap jwenn mwayen pou w kapab jwenn enspirasyon, pou w kapab avanse, pou w kapab pwogrese. E donk mwen m di moun sa yo chak jou konn kisa yo fè? Yo valorize w, yo valorize m, yo valorize fanmi yo. Nan tout sa ke y ap fè, yo mete nou avan. Lè w mande yo poukisa w fè l, yo di ke m renmen peyi m, m renmen konpatriyòt mwen, m renmen tèt mwen, m renmen fanmi m, m ap kontinye fè l. E tankou m di, granpè m te toujou di sa, chak Ayisyen w kwaze, ba l 5 minit. Aprè 5 minit, l wè, ou tande l, li ba w istwa l, kwè m si w vle. W ap renmen moun sa a ke w fin pale avè l, w ap renmen tout lòt Ayisyen e w ap renmen Ayiti, peyi w pa w la, bokou plis. Non pa mwen se Marc Lubin, envite nou jodi a, se Joseph Beauvil, misye se yon espesyalis nan zafè asirans, misye fè dwa an Ayiti, misye etidye tou Ozetazini, misye pral ban nou plis detay, misye gen yon metriz nan biznis administrasyon, misye se yon nèg ki patisipe nan plizyè bagay anndan kominote ayisyèn nan, misye fè anpil eksperyans. E mwa septanm nan, se mwa asirans, lè nou rele l, nou di, monchè, m ta renmen w vin nan mitan kafou a. Misye di, pa gen pwoblèm non, m byen kontan, paske m gen anpil enfòmasyon pou m bay moun yo sou kesyon asirans, paske mwa septanm nan, se mwa asirans li ye Ozetazini. M apresye sa anpil. Tankou m di, moun sa yo se role modèl ki egziste deja. Nou pa kreye yo. Nou pran yo, nou mennen yo sou podyòm nan. Joseph Beauvil, mwen a di w Beauvil. A wi, a wi, nenpòt ki jan. Kòman w ye? N ap di w byenvni nan mitan kafou a. Mèsi dèske w envite m nan mitan kafou a. E se yon privilèj. Paske lè w gen chans pou pataje avèk kominote sa a, se gwo bagay. Youn nan bagay m toujou tande moun di, se pèp Bondye ap mouri fot de konesans. Donk, plis nou ba yo, se plis yo gen pouvwa pou yo viv. Donk, m byen kontan avèk ou jodi a la. E avèk tout odyans ou an. Alò, ki kote w fèt? Èske w fèt Ozetazini? Èske w fèt ann Ayiti? Ban nou yon ti detay sou anfans ou. Bon jan ayisyen, soti Akayè. Lè w tande Akayè, nèg bannann, right? Sa pa asosye m avèk politik. Bon, m pa di anyen. Men kòm ou di m nèg bannann, m ap pran l tou. Men se ke nou fè anpil bannann dèyè a, epi nou gen chans vrèman pou nou grandi jiska petèt 12 an, al fin fè etid nou Pòtoprens. Answit, rès la, se la nou tonbe. Ok. Alò, ki etid ke w fè ann Ayiti? A, mwen fè primè, segondè, answit, aprè segondè, avan menm segondè, m te gentan kòmanse vwayaje. Mwen vin fè yon premye inivèsite a la Jamayik, kote ke mwen fè computer studies. N ap pale nan 86, pa mande m laj mwen kounye a. Non, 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 nou p ap rive la. Nou p ap rive la. Men si w di 86, y ap gentan fè matematik lan. Kontwole pou mwen, epi n a di m aprè. A wi. Donk, aprè etid nou, 4 an a la Jamayik, nou retounen ann Ayiti. Nou fè dwa. Aprè nou fè dwa, nou travay. Epi nou vin ateri isit pou kontinye vrèman lavi a. Paske se la, pou nou aprann, se nan lavi a pou nou ye. Alò, se ke konbyen tan w sanse genyen an deyò de peyi Dayiti? Mwen kite, alò, pou isit Etazini, mwen kite Ayiti depi 97. E mwen gen chans retounen tanzantan, men pa kont, se la mwen ye, mwen rezide a tout fanmi, pitit, donk, e se la m ap viv. Ok. Alò, se ke, kisa w wè kòm diferans ant lakay ou e bò isi a? Sa, se yon kesyon ki petèt ta mande yon pakèt tan, men m ap rezime l pou ou. Mwen kòmanse wè diferans lan depi mwen kite Ayiti pou la premyè fwa, m al etidye a la Jamayik. Mwen kòmanse wè l nan etid dabò, paske lè w nan inivèsite a la Jamayik, ou santi gon diferans avèk Ayiti. E m te gen chans tou fè kou nan kèk high school nan Jamayik, ki montre m ke an Ayiti, gon seri de bagay nou fè, nou fokis sou yo, lòt kote yo pa menm, yo neglije yo. Pa egzanp, depi nan twazyèm, a la Jamayik, ou oblije fè kontabilite. Lè w rive nan reto, ou pran yon ane ekonomi. Alò ki ta sanse premye ane syans ekonomi nou an Ayiti. Donk nou sanse prepare nan lòt kote yo. Nou gen nan klas katriyèm ou fè sa yo rele woodwork, ki montre w kijan pou fè kabinè, ou fè yon ban alèz. Epi sa vrèman entrige m. Sa rele lekòl vokasyonèl. E tandike ki nan lekòl nòmal la. Ok, paske elèv la, w ap fè kou klas, kou pou li la, epi li gen pou l al fè woodwork. Li jis, se yon kou sou kote, li soti, gon pwofesè ladan l nòmalman ki ba l, ki ba l pwen pou egzamen tou sa. Donk sa montre m ke an Ayiti gon bagay ki te manke. E mwen menm se te toujou rèv mwen, m di, jan m wè sistèm peyi a, mwen wè gran frè mwen, gran sè mwen, tout moun, dayè se mwen ki dènye pitit manman m, a papa m. Alò, m mande kòman ke nou fin fè etid nou an Ayiti epi bagay yo yon ti jan difisil. M te toujou gen zye m aleksteryè pou etid mwen. Men aprè 4 an a la Jamayik, le fèt ke m te bezwen fè dwa tou, Jamayik a lepòk pa t gen lekòl de dwa. Ki fè m retounen an Ayiti, ale nan pwomosyon 92, 96, e malgre ke Ayiti jan l ye a, m di, mwen menm, m panse ou menm tou, nou dwe l anpil, paske chak fwa m sonje inivèsite, m pa janm peye yon dola. E pa gon lòt peyi ou jwenn avantaj sa a. Ou dwe kanmenm, gon moun ou dwe kanmenm. Alò, la, li vin ban m yon apresyasyon pou peyi m, men an menm tan tou, pou m akeri dòt konesans ke peyi m kapab sèvi. Men malerezman, yo mete m deyò. Alò, petèt se yon bagay nou ka vin sou li. Peyi a, mwen renmen l, li pa renmen m otan ke m renmen l. Lè yo mete m deyò, m oblije vin isit toujou, ap akeri dòt konesans ke m oblije sèvi avè l isit, m pa ka desann ann Ayiti avè l. Alò, lè w di ke ou rantre isit, ou pran lòt konesans, èske baz ke w te pran Ayiti a, lè w rive isit, ou kòmanse travay avèk li, ou dimwens ou oblije al lekòl avan ou kòmanse travay isit? Mwen kòmanse travay avè l, poukisa mwen vini se. Avèk baz Ayiti a? Avèk baz Ayiti a, se si. Paske mwen vini, m te deja konn pale anglè, mwen vini, mwen gen yon bachelor degree deja. Epi m kapab vrèman rantre. Pa egzanp, m kòmanse avèk Catholic Charity kòm premye, m ta ka di djòb ki plizoumwen oryante m kòm pwofesyonèl. E se la ki sèvi mwen pou mwen kapab fè yon tranzisyon. Paske lè w di Catholic Charity, kisa w te fè nan Catholic Charity? Kòm case manager, mwen rantre, m pa t bezwen al lekòl, m pa t al lekòl pou sa. M annik rantre, m bay CV mwen, eksperyans mwen tou ann Ayiti, epi Yo te byen kontan fè m rantre nan yon pwogram kote ke m ap ede imigrasyon nan yon seri de zafè ki te vrèman apwopriye. Alò, se ke kote m te vle mennen w, ou fenk di mo a pou mwen. Se ede. Wi. Ok, se yon bagay ke w kòmanse fè depi lakay ou. A wi. Ou rantre Pòtoprens, ou kontinye fè l. Ou al Jamayik pou al etidye, lè w gade w tounen pwofesè. Apre sa, ou retounen ann Ayiti. E ke ou al antre nan lekòl de dwa, epi apre sa, yo pa vle w nan peyi a. N a gentan vin tounen sou sa. Ou vin bò isit, ou pa rekòmanse menm baz Ayiti ba ou a. Se yon baz ki valab e ou kòmanse kòm yon nèg k ap sèvi moun, de refijye, moun k ap sèvi sèvis sosyal, ou ede yo refere yo yon seri de kote pou y al pran sèvis. Kòrèk. E kisa w aprann de moun sa yo? Èske, paske gen moun ki t ap di lè yo rantre isit, yo kòmanse travay avèk de refijye an jeneral, Se lè sa yo kòmanse konn ki sa k Ayiti, yo kòmanse konn peyi yo, paske yo jwenn moun ki soti diferan kote ki tonbe bò isit. Ki jan, ki sa w aprann de eksperyans sa a? E, lèse m, m byen kontan kesyon w poze m nan. Lèse m retounen ann Ayiti pou w ka konprann mye. Ann Ayiti, youn nan djòb mwen te genyen ki te, ki sèvi m petèt pou tout rès vi mwen, se travay avèk Depatman Deta Washington. Se premye djòb mwen genyen. Lè m rantre alepòk, lè w fin fè enfòmatik an epòk 86, 90, ou antre ann Ayiti, ou chaje, paske konpitè ann Ayiti poko devlope. M antre labank vle m travay avè yo, lòt kote vle m travay, men mwen gen yon lòt bagay anplis ke m pa t vle vrèman al chita, m santi nan yon solitid. Paske n ap pale epòk kote ke m ap fè pwogramasyon, afè COBOL, Pascal, se bagay yo mwen chita nwit m p ap dòmi ap pwograme konpitè. Men m vin twouve m tèlman selfish ladan li, m ta ka di, paske ou dèyè, se pou tèt pa w ap travay sèlman. Donk, mwen refize labank, mwen refize Lena, mwen refize lòt kote ki te gen djòb pou mwen, jiskaske anbasad amerikèn rele m. Se la m kòmanse gen yon lòt vizyon de Ayiti menm, paske m gen chans vwayaje nan tout Ayiti an nèt, pou ede administrasyon amerikèn nan konprann peyi a mye, epi ede refijye, moun ki pran bato, pou m ale sou nan gad kòt, ede gad kòt fè tradiksyon, epi rantre avèk moun yo, monitor moun yo an Ayiti, welfare yo, byennèt yo, paske yon fwa ke ou gon gouvènman k ap takle moun yo, lè yo rantre an Ayiti, m te gen privilèj pou mwen te ede yo, lè yo mete yo nan prizon. Se mwen ki pou te swiv tout sa yo, avèk depatman moun ki okipe de dwa imen an Ayiti. Epi, pandan tout tan sa, m ap konprann Ayiti mye. M ap konprann Ayisyen parèy mwen yo. E mwen ede anpil tou pou soti nan yon seri de sitiyasyon difisil. Epi, men, pe de tan apre, mwen vin wè mwen menm tou m nan sitiyasyon an. Se byen malere. M panse gen bagay petèt ou gen dwa pa viv, mwen mwen viv yo, m ka eksplike w. Lè w ap viv an Ayiti, ou anvi ede, sèt. Men gon lòt moun ki pa ta renmen lòt moun w ap ede yo soti kote yo ye. Epi kounye a yo mete yon blokaj pou w pa ede moun sa yo. Se la m te twouve m ki fè ke lè m vin isit, malgre ke manman m te gentan sitwayen ameriken, men se azil mwen te fè. E mwen menm, pa kont. Sa vle di se yon mache prese ki te fè w kite peyi a. E se mwen sèl kòm Ayisyen an Ayiti ki te konn ap ede imigrasyon amerikèn fè entèvyou, fè moun entèvyou pou azil. Paske biwo m te nan Banque Nationale de Paris an, sizyèm etaj. Se te yon bèl djòb li te ye. Se ki vle di ke moun ki aplike depi Ayiti pou azil politik, Kòrèk. Depi anndan peyi a, ou kòmanse ede moun sa pou ka pèmèt tranzisyon an fèt pou l antre Ozetazini. Se sa. Èske moun sa a gon kote yo te ba l rete ou dimwens li oblije soti al lakay li lè l. Se te yon pwogram ki te vrèman byen. Gen kèk ofisyèl, m ka di w, lè yo vini kote mwen parèt yo angaje. M pa pral site non moun la pou rezon politik, men gen moun yo ki konn nan yon sitiyasyon kote si w pa kenbe l andedan, pou m fè yon chofè, aprè m fin prepare l nèt, dosye li, pase pa Sendomeng avè l, li antrave. E jodi a, m byen kontan nou pa pale de imigrasyon, paske sa a li twò vas. M pa vle touche l. Men travay mwen, karyè mwen, se ede moun. Ede moun. E lè m vin isit, m te vrèman chita byen pou m antre vrèman nan yon domèn kote ke m ap ede imigran toujou. E ke lè w di sa, tout sa w di yo, Èske bay moun yo yon sètèn asirans ke y ap gen yon meyè vi? Tout èd ke w fè, èske w satisfè? Èske gen moun ke w kenbe kontak avèk yo? Ke w ka di ke, ou konn sa k pase, e, m pa t fè l pou lajan, m t ap travay yon kote, men m te fè plis ke sa yo mande m nan. Men jodi a, lè m gade yon seri de moun ke m kenbe kontak avè yo, kote m wè yo rive, ou santi w satisfè, ou kontan de tèt ou? Monchè, Kesyon sa, m pa konn kote w jwenn avè li, men li vrèman dwòl. M pral ba w repons lan tou. An, gon seri de zèv mwen fè an Ayiti. Tankou moun ki ede m nan sitiyasyon vrèman difisil nan kad travay mwen. M arive bay moun sa yo, ede moun sa yo jwenn yon viza pou yo antre. Ede moun sa yo jwenn rezidans pou yo antre. Mwen gen yon sèl rezon k fè m pa kenbe kontak avè yo. Akoz de yon moun mwen te fin fè antre, epi moun nan gon lè li voye yon lajan fè m kado. Li voye 100 dola. Monchè, m pa konn kijan pou mwen jwenn moun nan pou m voye lajan tounen. M pa konn kisa m fè. E s on moun jis Laskawobas mwen ede. Epi lè l vini nan anbasad la, li te ede ni mwen menm, ni yon konsil ki te avè m, ni chofè nou. Epi li jwenn, nou ba l azil a tout madanm ni. Epi moun sa a twouve ke li dwe m. Donk kounye a li vin ba nou, e nan anbasad amerikèn, lè w travay pou anbasad amerikèn, w ap konnen ke ou pa ka pran kado nan men moun. Maksimòm nan m kwè l te nan epòk pa m li te 25 dola. Si moun fè yon jès avè w pou 25 dola, tankou achte yon bagay fè w kado, petèt ou ka aksepte l. E sa vin fè ke repons lan, m pa kenbe kontak a pèsòn. Isit, dèfwa gen moun ki tande m, yo di, se ou menm ki te nan anbasad la. Moun sa yo idantifye m trè byen, men sepandan m pa gen vrèman gen kontak avèk moun sa yo. Kesyon etik pwofesyonèl. Kòrèk. Ok. Alò se ke kounye a la, ou bò isi a, ou se yon spesyalis nan zafè asirans. E ou dakò pou w vin nan mitan Kafou a, non sèlman pou ban nou ti kras sou vi prive w, ke nou byen kontan sa, e ke w ap pale de asirans. Lè yon moun ap viv Ozetazini, e si n ap pale de kilti pa nou, gen yon bagay ke moun yo toujou di, L'éternel est ma seule assurance. E poutan, li ba w lavi, fò w asire vi a tou. E li ekstrèmman enpòtan. Alò, kisa w ka di nou? Kisa w ka di moun mitan Kafou yo? Moun k ap swiv nou la, tou subscribe, tou abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a paske l ap bon pou ou. Tankou n di n toujou mennen de role model, de moun ki kwè nan ou plis ke w kwè nan tèt ou, k ap ba ou dezenfòmasyon, k ap fòme w pou kapab amelyore vi w, amelyore vi fanmi w e amelyore kominote w tou. Yo valorize w. Alò se ke kisa asirans nan ye? Paske gen plizyè fòm dasirans, men m ta renmen ke ou ta eksplike moun yo kisa asirans ye, paske mwa septanm nan la, se mwa asirans li Ozetazini. A wi. Avan menm mwen menm reponn ou menm, lè m vin isit, youn nan bagay ki ede m se retounen lekòl ankò. Paske zye w pa ka ouvè sou yon seri de bagay san w pa al lekòl. Malerezman, e pa nou tout ki gen chans lan. Mwen rantre isit, m ale nan Saint Thomas, non, m ale nan FIU dabò. E m pral akiltire m enpe, poukisa? Paske lè m rantre kòm yon pwogramè, mwen di m pral fè, m pral fè, kontinye avèk syans, computer science, epi lè m rantre, yo ban mwen pou m ekri yon pwogram sou foutbòl ameriken. Ke m pa janm wè nan lavi m. Petèt mwen wè l ann Ayiti, men se nan ra okazyon, pandan m ap travay nan anbasad lan, gen kèk ofisyèl, nou la ansanm, nou gade kèk bagay, men m pa konn anyen ladan l. M pa konn sa k rele yon quarterback, m pa konn sa k rele yon, m pa konn pyès pozisyon menm. Epi la, aprè 2 semèn, je kwa, mwen eseye pou mwen ekri pwogram nan, lefètke yon pwogram ki senp. M nan C++ kounye an la, kote ke m ap ekri, pou mwen ta ekri l, bagay trè senp, men m pa menm konn pozisyon yo. Lè m ap eseye kontakte lòt etidyan, epi apre sa mwen di non, that's not for me. Sa a pa pou mwen, lese m kite sa anpè. Mwen di, men non, men fò m akiltire m, fò m konprann peyi a. Ki vin mennen m kounye an la, tounen nan domèn pa m, m ale nan Saint Thomas University. M di, ok, si m ale la, m fè tan dwa yo mande m nan, oubyen lòt pwogram m ta pran, li ta ede m. Lè m ale pou mwen fè, pou m al retounen nan sa ankò, yo ban mwen omwen kredi pou bachelè m genyen deja. Men sa m vin fè, yo, mwen, okontrè, ale nan biznis. M fè yon bachelè an biznis, men nan menm pwogram sa yo, m ap kòmanse li yon seri de bagay sou kòman yon moun ap viv isit. Kisa k pou fè w reyisi nan peyi a? Kisa w dwe konnen nan peyi a? Lè m vin nan nivo metriz menm, li pi enpòtan toujou. Asirans vin yon bagay prèske otomatik. M di non. Gon bagay m ap gen bezwen. Si tout fwa yon moun ap viv nan peyi sa a, si w pa konprann sistèm nan, w ap kofre. E youn nan premye bagay m al fè nan ane 98, m di w mwen vin an 97, sa vle di m ap mache rapid. An 98, mwen gentan nan lekòl pou asirans. Lè m al nan lekòl pou asirans, sètalò, kounye a la m ap vin konprann ki sa k nesesè nan sistèm pa bò isi a. Se pa sèlman asirans vi, m pran asirans pou kay, sa nou rele 220, moun ki deyò a, 210, 215, 214, m ap pran yo, m ap akimile yo. Epi m ap konprann vrèman kòman ke kominote m nan gen yon vid ladan l. Donk pou reponn ou, si nou rive nan, si w atake life insurance, petèt pa asirans vi an li menm, se yon branch petèt, e si m ta, m pa menm ka ba w istwa tout koze asirans, paske nou pa gen tan pou sa. Men kisa ki enpòtan? Lè w di asirans vi, gen asirans sante, men moun yo gen plizyè fòm, gen tout vi, gen mwayen, sa rele term life, gen inivèsèl. Ok? Si n ap pale de kominote nou an, ou konn konbyen moun yo travay? Ou konn konbyen moun ki nan kay? E ki limitasyon ke nou genyen? Si moun yo ta vle pran asirans, paske souvan travay la bay asirans sante, e yo konn bay yon ti kras pou yon asirans de vi. Konn sa m di w? Men rès la, li sou kout moun nan pou l pran enfòmasyon, pou l konnen. Se espesyalite w, se sa w fè. Si n ap pale de asirans vi, pou yon fanmi ta genyen, kòman w ta pab esplike yo? Èske l enpòtan? Non sèlman li enpòtan, men li pa, se pa yon bagay fasil pou annik detèmine konbyen, vrèman, konbyen yon moun ta dwe pran lè w ap mande asirans. Fò n konprann dabò kisa asirans lan ye. Asirans vi an, se, li fè de bagay. E se konsa m ka rezime l pou ou. Li pwoteje byen, oubyen l kreye byen. Oubyen l fè lè de. Li pwoteje byen kote ke w ap wè sistèm sa a menm, nan sistèm n ap viv lan, tout kote asire. Nèg la ap jwe foutbòl lan la, se quarterback la, bra dwat li ki voye balon an, li asire l pou konbyen milyon dola. Se pou jou bra sa a pa ka sèvi ankò, pou l ranplase revni ke l t ap fè avèk bra a. Moun nan se kèlkeswa travay l ap fè, li oblije fè sa pou l pwoteje sa l genyen. Nou remake tout bagay pwoteje, men sepandan, dèfwa nou menm nou mande, w ap tande yon moun di w, yon Ayisyen di w, m bezwen yon ti asirans. Men si w bezwen yon ti asirans vi, pou fè kisa? Si n ap pale pou pwoteje vi w, kounye a n ap pale de valè. Chak bagay ki asire nan lavi a, li baze sou valè pou yo met asirans sou li. Si se yon machin ki vo 20 000 dola, yo ba w asirans pou 20 000 dola pou kouvri l. Si w gen yon kay ki vo 1 milyon dola, ou oblije pran asirans pou 1 milyon dola. E lavi nou, konbyen l vo dèfwa? Nou pa kesyone sa. Li pa gen pri. Non sèlman li pa gen pri, men nou fè yon fason ekspè yo, n ap pale de actuaries, moun aktyè ki gwo matematisyen yo, yo di w konsa ke gon fason ke nou ka imajine oubyen nou kapab vini close omwen kisa yon moun ta dwe, pou konbyen lajan ou ta dwe asire tèt ou. Paske nou gon, tèt nou gon valè. Si jodi a la mwen fè 100 000 dola pa ane pa egzanp, si m rete 20 an pou mwen travay toujou, nòmalman yon moun k ap ban m asirans ta di m konsa, ok, lefèt ke w fè 100 000 dola pa ane, an nou miltipliye l pa 20, nan tan ou rete pou travay la, ou ta dwe gen omwen 2 milyon dola asirans sou vi w. E kòman pou fè l, pou gen 2 milyon dola? Kounye a la, ou prale, ou pral jwenn yon ekspè, kote ke yo pral chita, se la nou pral ale avèk tèm, m pral reponn ou byen, asirans a tèm, asirans pèmanan, epi inivèsèl la. Tèm nan, se pou yon tèm byen detèmine, li eksplike tèt li. Si w pran pou 10 an, pou 5 an, pou 20 an, pou 50 an. Men apre tan sa a, ou oblije swa rekòmanse, oubyen swivan kloz li gen ladann nan pou avanse. E li menm. Èske tèm nan se li menm ki pèmèt ke moun nan rive yon moman e mayi an mi, epi kounye a la l pase l pran kòb li, yo ba l yon pousantaj ladan l epi l fè sa l vle ak kòb la? Èske se nan tèm nan? Malerezman, malerezman pa. Tèm nan li pa gen sa nou rele cash value ladan l. Men tèlman asirans vin evolye avèk le tan, e pèmèt mwen fè yon kanpe la ankò pou mwen fè yon ti istwa avè w. Lè mwen vin isit an 98, m kòmanse nan asirans, mwen jwenn ameriken ki gen policy lakay yo k ap peye 1 dola pou yo. 1 dola pa mwa. Poukisa? Se paske nou menm nwa pa t menm gen aksè avèk asirans lan. Nou rantre nan yon sistèm kote ke nou gen de privilèj ke nou pa vrèman eksplore menm, paske nou pa t gen chans sa a kòm nwa. Nwa la, se yon, yo te gade l menm tankou m ta ka di w se yon objè, e objè a petèt neglijab ase ke yo pa menm bezwen met asirans sou li. Isit Ozetazini, lè w tande yon moun te gen yon polisye 500 dola, si moun nan mouri, Dayè. Konbyen w di? Oh wi, 500 dola. N ap pale w, lè m ap pale w polisi mwen jwenn nan Liberty City alepòk 98, lè m ap mache lòt bò a, ou jwenn yon moun ki gen yon poli, li oblije pran 5 polisi a 500 dola, 1000 dola, ki gen dwa fè w 3000 dola petèt. An tou. Sa yo se moun ki pran. Ou serye? Kòrèk. Se moun ki pran asirans depi 4, 50 konbyen. Ou di moun ou ameriken. La nan Liberty City. Yes. Gen asirans vi. Epi se 1 dola, epi se 500 dola si l mouri y ap bay. Se sa. E n ap pale la, nou sòm an 98, sa vle di, jodi an la bagay yo chanje. E lè m di w yo evolye an, kote ke w ap jwenn polisi. E m ap pale w epòk kote ke ou gen konpayi tankou Independence Life, ou gen American General. Konpayi sa yo, se fòtin yo fè. Moun kou wè mwen ki te vini nan epòk sa a, n ap vann etranje, Ayisyen an pa menm bezwen asirans, men li pa konnen l. Ayisyen an pa konnen l. E tandi ke jodi a, Ayisyen an gen aksè, pa egzanp, e nan biwo mwen, w ap jwenn Ayisyen ki gen aksè a 500 000 dola pou anviwon 15 dola. Yon term insurance pou anviwon 15 dola le mwa, k ap peye 500 000 dola si moun nan mouri. Donk, bagay yo vin evolye nan yon sans. Pou retounen sou sa w mande m nan, gen espesyalite, pa egzanp, kote ke nan menm asirans a tèm nan, yo rele sa, yo rele return of premium. Return of premium nan, konpayi an gentan kalkile l, li di, bon, m ap asire w pou 20 an, oubyen pou 30 an, ou se yon moun ki renmen kòb ou, m ap pran yon ti lajan anplis sou sa m ta dwe chaje w. Neyanmwen, aprè 20 an oubyen aprè 30 an, depi w pa mouri, nou remèt ou tout lajan w. Sa a se yon term insurance. Son, tankou nan peyi nou yo rele nou ristoun. E moun yo te konn fè plis nan kesyon kafe. Yo toujou gen yon ti kòb yo voye bay moun yo lè fin pran kafe a nan men peyizan an. Epi kounye a moun nan pran kafe a al vann li Pòtoprens. Lè l fin vann li Pòtoprens, li te panse ke l pral vann li 15 dola, li vann li 25 dola, kounye a l retire 5 dola sa a, paske l gen 20 dola benefis, epi kounye a la a, li gen 5 dola ke l pral pote e bay peyizan pou peyizan plante plis kafe. Èske se nan menm sans sa a? Konsèp sa a soti tèlman lwen. N ap pale menm 100 tan avan Kris. Ok, kote ke lè Women te kòmanse ap reyini ansanm pou di konsa ke, ok, vwala, n ap pale de nan militè yo. Pou mete ansanm pou lè kèk moun mouri, kèk militè mouri, pou wè kòman yo kapab mete, yo te gen yon sòt de sèkèy, tankou sa rele ti kochon, men an sèkèy, tout moun vin mete kòb ladan l. Chak semèn lè sa a mouri, yo antere l, paske nan espri pa yo, si mò a mal antere, l ap vin bay pwoblèm. Donk, sa a vin devlope pi devan, un peu plus tard, nan 1688 yo konsa, w ap jwenn Edward Lloyd. Edward Lloyd, sa w ap tande Lloyd's of London kounye an la, yon gwo konpayi, men sa a se moun ki te gen yon, tankou m ta ka di w yon boutik. Men se la maren yo vini, tout moun chita reyini, epi konsèp asirans la ap devlope. Konsèp asirans vi an, paske gen moun k ap mouri ki pa kite anyen pou fanmi yo, ki pa ka antere tou, epi li vin evolye. Li vin evolye avèk le tan. Èske l antre nan kominote nou an deja? M pa fin si. Paske si nou pran aspè kote ou ka kreye byen avèk asirans, nou trè kreten nan kominote a. E se sa k fè, m ap bay vi m pou m travay nan asirans. Antouka, m plis kwè petèt yo pa jwenn moun kankou w ki pou ba yo edikasyon. Kote ke m bezwen ale avèk ou, èske ou kapab di poukisa moun k ap swiv nou la, sou YouTube, sou Facebook, ki rezon ki fè ke yo oblije pran asirans? Yo dwe, si yo nan kominote a, si yo Ozetazini, y ap travay, yo gen pitit, e yo pa konn ki lè ke y ap tounen an Ayiti, se reve y ap reve tounen an Ayiti. Youn nan bagay ou di, asirans lan ba w byen. Ok? Alò, dans ce cas, pou ki rezon ki fè ke ou menm, kòm ekspè, yo oblije, yo dwe gen asirans? Sanble se yon kesyon ki vin apre repons lan, paske ou sanble tèlman detaye la, ou gentan bay repons lan, paske nòmalman, si nou di pou pwoteje byen, dabò, ou vle pwoteje sa w genyen an. Jodi an la, si m mouri jodi an, m pa kache di w, fanmi an ap pèdi anpil. Men fò m pwoteje tèt sa a kont yon lanmò sibit, kont yon lanmò prematire. Konsa tou, asirans lan pral fè lòt travay. Se la nou pral atake whole life lan, pa egzanp, kote ke l ap pwoteje m tou kont si mwen ta viv pi lontan ke m pa t espere. Fò gon kote pou gon pwoteksyon nou dwe mete la. Donk, pa gon fami o mond ki pa gen bezwen, amwen ke si w sipè rich, pa egzanp, lè Bill Gates pa bezwen asirans. Men lè m tande yon Ayisyen ki gen petèt 200, 500 mil dola, ki di w konsa, a, w ap pale de asirans. M ap mande m vrèman kote moun sa a vrèman, kijan l panse. Paske, premyèman, fò l pwoteje l, sa l genyen an. Answit, si vrèman tèt ou gon valè, fò w mande w, e si m pa rive akonpli sa m ta dwe akonpli nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, nan 30 an? Donk, ou gen yon sistèm kote ke ou pa kapab ni achte kabrit gade, ni achte bèf. Menm lè w achte kay, pa egzanp, se pa yon asèt likid li ye. Kote m ta ka di w si w gen yon lanmò, se yon kay ou gen pou w kouri al vann li bò isit. Li pa fèt konsa. Lakay nou tande grandon ap ret tann, kou gen yon pete rèl anmwe, epi w al vann ti mòso tè sa a. Isit li pa fèt konsa. Sistèm nan bati menm sou afè asirans lan. E nou pa pral pale de cash value, pa egzanp, nan whole life, kote ke li kreye petèt yon kouvèti pou ou, menm pou lè w retrete. Retirement ou kapab, gon fason ke mwen, pa egzanp, nan biwo m, mwen fè avèk ajan m yo pou nou vrèman kreye byen nan sans sa. Paske se, remake byen, Leta isit fòse w pran asirans pou kay ou. Yo fòse w pran asirans pou machin ou. Obamacare oubyen lòt bagay, yo fòse w fè pran asirans maladi a paske si w malad pou pa vin ba yo pwoblèm nan sistèm nan. Èske w pa janm ta mande w poukisa yo pa fòse moun asirans vi? Yo pa foure asirans vi a nan gòj ou poukisa? Mwen menm, daprè mwen menm, se paske tout sa m sot site yo la a, Leta gen yon stake ladan l, Leta gen yon mòso ladan l. Asirans vi, pa kont, ou gen dwa te dwe 500 000 dola, ou pa posede menm 50 000 ou menm, ou gon byen, ou gon imèb pa egzanp, si w mouri, ebyen moun ou dwe yo gen dwa vin apre byen sa a, nèspa? Tandi ke si ou fon jan, ou kite 1 milyon dola pa egzanp, 500 000 dola nan life, nan asirans vi pou fanmi ou, kreditè sa yo pa gen dwa avèk lajan sa a. Leta li menm, Tonton Sam pa gen dwa pou l pran taks ladan l. Donk, entèlijamman, gon fason pou, pandan ke ou fè tout dèt ou yo, men pou kite byen pou manman ou, pou fanmi ou, pou moun ou renmen yo. An pasan pa life insurance. Sa son lòt mwayen toujou, kote ke ou, li vin tankou, m ta ka di w, ou shelter lajan w yon fason, epi pi devan, fanmi w benefisye, ou menm ou ka benefisye tou, paske gen bagay ke w kapab pran ladan l. Youn nan bagay ke m konn tann anpil moun di, rezon k fè yo pa pran asirans vi a pa egzanp, se paske se 50 dola li ye oubyen 150 dola jiska 200 dola ke y ap peye pa mwa. Èske pri an li varye an fonksyon de laj moun, an fonksyon de kote moun rete, an fonksyon de kote moun nan ap travay, kòb l ap touche, ou dimwens moun nan ka chwazi ke l pral pran yon asirans pou tan e ke l ap peye tan? Kòman sa fonksyone? Kijan w pran asirans se apati de pakèt sa w sot di an la, pa egzanp, an fonksyon de laj ou, an fonksyon de sèks ou, si se gason oubyen fi, gason an peye pli chè, pou yon rezon kèlkonk yo di n ap mouri avan medam yo. Ah bon? Wi. Answit, an fonksyon de sante w, paske sante w gon gran wòl li jwe, pa egzanp, kounye an la, gon pwomosyon ke konpayi m nan fè, kote ke nou pwomote pou bay timoun yo asirans. Poukisa? Timoun asirans, pou asire lavi timoun yo. Lavi timoun nan. Ou konn se yon bagay nan kilti nou, se yon bagay ki di, moun toujou pè di l, epi yo di yo pa pran asirans, se kòmsi ke. N ap madichonnen timoun yo. N ap madichonnen timoun nan. Enben, se sa k mete nou la a. Se sa k mete nou la a, chak fwa gen yon lanmò nan fanmi an, nou a rekòmanse. 10 000 dola m te sere a, li oblije al pase nan antèman. Epi m rekòmanse ankò. Timoun mouri, jèn moun mouri, granmoun mouri. Timoun nan pa kont, yon jèn gason, 18 an, 19 an, an plèn sante, ap bat fè, k ap pran yon asirans pa egzanp pou 13 dola, 250 000 dola sèlman. Sa vle di, kounye a li gen chans pou l pran li, avan ke l rive nan laj Joseph Beauvil, kounye a la li pral bezwen depanse yon pakèt lajan pou asirans. 1, sante l bon. Dezyèmman, li bon mache pou li. E timoun sa a nou kite l kòm yon, ta ka di kòm yon kado. Nou gen yon slogan nan biwo a, nou di konsa, Give your loved one the gift of life insurance. Bay moun ke w renmen yo yon kado de asirans vi. Poukisa? Paske lè w pran moun sa yo nan jèn moun, lè l pral marye, l tou gen nan men l, li p ap monte, li p ap desann. Kounye a, ou tande moun nan gen 50 an, l ap peye policy, l ap peye petèt 25 dola le mwa sèlman. Epi ou menm ou gen 50 an, lè w al dèyè youn, ou pa ka jwenn kantite l genyen an, e ou pral peye petèt 5 fwa, 10 fwa sa l ap peye a. Èske l nan avantaj moun yo pou yo pran asirans ke moun yo ap di ke m p ap voye pesonn moun pou mwen pou al kay doktè pou yo tyeke si w pa gen pwoblèm kè, ou pa gen pwoblèm sik, sesi sela, epi yo di moun nan pa gen pwoblèm, pri sa a p ap janm chanje, ou konn sa m di w, se 12 dola ke w ap peye pa mwa, epi yo fini. Paske gen anpil piblisite ke moun yo tande e defwa olye ke moun nan al kote w, moun ki ekspè, se sa a ki atire l. E moun sa yo depanse anpil kòb pou fè piblisite. Chak 5 minit, epi spot la parèt devan w nan televizyon an. Kòrèk. Sa vle di moun sa di w, tande, mache avè m paske m pi bon. Yeah. Li gen dwa gon desepsyon ladan l defwa. Men pa tout tan. Ok. Paske nou gen tip dasirans vrèman ou pa bezwen al nan fè tès. Men sepandan li pli chè. Ok. Ok, li pli chè pou kisa? Paske yo gentan fè kalkil la, yo di y ap pran yon risk. Men nan tout asirans vi, gon bagay yo rele peryòd de kontestabilite. Ok. Trè enpòtan, nan premye 2 zan an, yo ba w chans, yo di w ok, ou te mèt ban m yon manti, suivan manti a l ka pase. Ou te mèt te fè kansè epi ou ka pase avè l. Neyanmwen ou pa t konnen w te fè l, epi 2 zan pase, si w vin mouri aprè 2 zan an, nou pa gen pou nou konteste li, n ap peye fanm ou kanmenm. Nou gen asirans kounye a ki tèlman sa yo rele living benefits. Des avantages que, des bénéfices ke ou gen, ou kapab pwize pandan ou ankò vivan. Akoz de sa, gon scrutiny, yo pase w nan peny fen avan menm ke yo pran w nan bon asirans. Paske si w bezwen bon asirans tout bon vre, ou oblije pase pou w konnen èske w anfòm, èske pwa w pwopòsyonèlman avèk wotè w, li kòrèk, paske gon tab. Paske lè nou pale de actuaries yo, a wi, gen actuaries yo se travay pa yo ki ekri deja. Yo gon yon, sa nou rele yon tableau de mortalité, pa egzanp, kote ke yo ba w yon seri de guideline. Yo di w men kisa pou swiv. E fò moun yo konnen tou, konpayi dasirans lan pran asirans tou li menm pou konpayi l lan. A wi. E se sa m konn di moun yo. Si w panse w pa bezwen asirans, imajine w asirans lan bezwen asirans. Paske, ou pral gon moman k rive kote ke, an nou di nan 9/11, lè 9/11 pase, konpayi asirans yo peye anviwon 1.2 milya de dola. Se pa yon ti kòb. Men fò konpayi an gen rezèv. Se menm jan lè Andrews pase isit, pa bliye ke lè nou rive nan lòt domèn asirans, konpayi sa yo se yo ki vin chanje règleman yo. Paske la an Florid, gen konpayi ki te pa t kapab peye. Oubyen lè yo fin peye, kounye an la, men yo nan cho. Ebyen, kounye a yo mande pou yo gen yon rezèv, pa egzanp. Fò yo gen yon rezèv, fò avan ke yo pibliye kòm yon konpayi. Se menm jan avèk konpayi asirans vi yo. Moun sa yo oblije vrèman kapab, fò l gen mwayen pou peye. Epi ou menm pwopòsyonèlman avèk sa ke w te pran, kòm mwen di w, imajine w, gon seri de claim ke mwen peye, se bagay ekstraòdinè, e chak fwa m ap, m pa renmen tande moun nan mouri, men lè w tande lanmò a inevitab. By the way, nan tout sa ke gen sa nou rele statistik, gen pwobabilite ki antre nan asirans. Pou moun ki iletre parèy ou yo, kapab konprann sa byen. Lè n ap gade pwobabilite, lè yo di w konbyen chans ou gen pou gen nan loto, yo di w 1 sur konbyen milyon, right? Gen yon lòt bagay ke mwen konnen ki sèten. E si m ta menm di m ap pase w yon tès, mwen m ap pase l kanmenm. Ki pwobabilite ki genyen pou yon moun mouri? 100% tout moun gen pou mouri. Inevitableman. Inevitableman. Donk, si nou rive nan faz sa, kote ke Nou pa konn ki lè. Nou pa konn ki lè. Sa vle di, nou nan yon kafou ki oblije, nou nan kafou a, nou oblije vrèman travèse l. E kisa w aprann de pandemi an fas a asirans? Paske sa, lè n ap pale de bagay ki ou pa panse k ta pral rive, moun nan ou wè l jodi a, ou wè l semèn pase a epi yo di w entèl tonbe, oke, entèl lopital, ou pa konn kisa k pral rive, entèl al lopital, li soti, li pa ka al travay ankò. Oke, lè w gade tout bagay sa yo, kisa w te kapab di kominote a? Oke, nan kesyon asirans sa se yon bagay, kisa w te ka di yo? Wi, premyèman, li montre plis enpòtans asirans, paske moun nan mouri avèk kovid, asirans lan peye nòmalman. Kounye a la, done mwen menm ki enterese m, paske mwen nan yon nivo kote ke m ap travay avèk yon seri de konpayi, m ap swiv done yo de prè, m bezwen konnen, dayè nou nan mitan pandemi an, nou poko ap gen done sa a. Lè n ap pale de prèske 200 mil moun ap mouri nan peyi a, m bezwen konn konbyen asirans peye deja. E letan pou pandemi sa a fini, konbyen konpayi asirans pral peye. Pral depanse. M poko janm peye yon kes ki nan kovid, men sepandan m ap pote chèk konbyen santèn de milye de dola pou Ayisyen deja. Moun ki te pran desizyon, ki te pran yon asirans. Èske aktyèlman kounye a l fasil, malgre pandemi an, ke yon moun ka kontakte w pou kapab pran asirans paske li ekstrèmman enpòtan? Ah wi, e m apresye ke w di kontakte mwen. An menm tan tou, mwen menm konnen petèt nan menm kategori avè w, nou plis kwè kominote a ke lòt moun. Moun nan pa oblije fòseman kontakte m. Men lèse m di, moun nan kapab kontakte yon moun ke l fè konfyans pou l pran asirans kounye an menm. E li bokou pli enpòtan jodi a. Dayè, w ap jwenn underwriting process la vin yon ti jan difisil. Poukisa? Paske, lè m di underwriting process, sa m vle di pa la, se moun ki ap tcheke risk yo. Paske asirans se yon transfè de risk li ye. Olye ke mwen asime risk la, m voye l bay yon konpayi. Konpayi sa li menm li mete yon seri de ekspè la pou di konsa, ok, pou m pran risk sa, lese m gade, lese m gade l byen. Jodi a lè w pale de pandemi an, w ap jwenn gen konpayi ki di w konsa, ok, si yo pral nan yon rating, pa egzanp, table A, B, C, a tèl nivo, men kisa n ap oblije fè, paske si toutfwa moun sa a gen yon risk ki twò elve, n ap oblije postpone li pou nou pa gade ka sa a pou kounye a. Sa vle di gen yon moun ki tèlman malad, suivan laj li, yo gen dwa pa pran l nan tèl konpayi jodi a la, akoz de pandemi an. Li serye pou moun ki an sante pou degaje w pran asirans. Ok. Ou fè eksperyans ou, ou gade kominote a, ou analize l, ou konprann li. Antanke wòl modèl ki la anndan kominote a, ki kote nou ye? Èske w satisfè de kominote w la? Ou satisfè de fason moun yo ap evolye? E si ta gen yon ti bagay ke w pa satisfè, kisa l ta ye, kisa w ta konseye yo? Gen yon pè ki byen fonde lakay anpil moun nan kominote a. Lè m di l byen fonde, se paske gen anpil moun ki chode deja. Yo chode nan move konsèy yo pran. Yo chode nan moun ki te gide yo petèt nan fason ke lè yo te antre yo te wè l, e bagay yo evolye, nou pa rete menm kote a ankò. Nou jwenn moun, pa egzanp, jodi a ki di w konsa ke, men non, men si mwen gen, depi m ap travay, m pa gen bezwen afè asirans, m ale m achte yon plas nan simetyè, m ap antere kanmenm. Oubyen gen yon lòt ki di w konsa, ou te di l pi bonè, asirans mwen nan Kris li ye. Oubyen sa a chante ti, chante li di w, vlope m nan vye nat la, lage m yon kote. Right? Malerezman, nou nan eta dam sa a toujou. E tandi ke nou p ap ka fè yon pa san nou pa mete nou o pa avèk sosyete sa a. Pandan m ap pale avè w la la, ou pa konn konbyen moun ki ap grate tèt yo ki di, men kisa mesye sa a ap pale la? Paske li pa nan, li pa nan koutim nou pou nou vrèman pran yon desizyon konsa. E poutan, li nan koutim nan, m pral ba w li senp. Nou fè eksperyans pwovens lan. Nou konn kijan bagay lan ye. Manman a papa a marye, premye bagay ke yo fè, yo achte 3 kabrit, yo achte yon ti moso tè. Yo pa achte l pou yo non, papa. Paske yo konnen yo pral fè pitit. Lè n mouri, timoun yo ap gen sa a. Men diferans lan se ke moun nan pral peye asirans, e l deja ap fè l, m mande poukisa l pa vle fè l. M pa ka konprann li. Yon pakèt faktè. Ou konn tande koze sa a, do mesye a di w konsa, m p ap kite lajan pou madanm nan al pran lòt nèg. Fi a di w m p ap kite lajan pou lèzengra. Misye deja ap montre m li pa sou sa deja, talè li pral pran yon lòt fanm. Jan de bagay sa yo antre blende nan kominote nou an ki fè ke. Fò n kòmanse pa retire yo. Pou n kòmanse retire sa yo nan tèt nou. Paske yo pa enpòtan. Non, pa ditou. Paske nou a rekòmanse tout tan. E mwen di w, le jou ke sistèm sa, nan sistèm kapitalis nou ye an la, yo ta mete asirans vi obligatwa, m fè w la pa rete pòv nan peyi a ankò. Le jou sistèm sa, paske gon etid m t al fè dènyèman, monchè nou reflechi sou sa. Le jou sistèm nan ta pran yon ti mòso nan lajan yo pran nan taks ou, yo egzije peye yon asirans vi pou ou, sistèm nan chanje. Paske lajan taks ou kite an, defwa, paran w pa menm jwenn li menm. Moun ou kite dèyè pa jwenn li. Nou pral sa n ap pale de unclaimed benefits nan sosyal ki gen konbyen de milya de dola ke yo pa reklame. Lajan sa yo, si chak moun ki kòmanse kontribye nan sistèm nan, yo egzije pou moun nan gen yon, nan lajan ke yo pran nan, e pa lajan pa yo, lajan pa w li ye ankò. Kote ke yo peye yon asirans pwopòsyonèlman avèk petèt, m pa konnen, estati sosyal ou, gon moun ki ka bezwen 500 mil, gon lòt ki se 200 mil, li p ap kite timoun k ap pral pase mizè. Ap gon siksesyon ki pèmèt ke nou viv. Ou vle di m, pou moun k ap gade nou la, si yo pran desizyon pou yo pran asirans vi pou fanmi yo, se yon fason pou yo mennen yo sou wout pou yo divòse avèk lami. Lamizè, kòrèk. Ou kòrèk? Kòrèk, that's it. That's it. Mwen, mwen rete kwè ke mwen, mwen vo plis, mwen vo plis lè m mouri ke kounye an la. Paske kantite lajan ke mwen gen sou tèt mwen, m pa genyen l kounye a la, m pa posede l. Men se swa jamè pitit mwen pa ka rete menm jan avè m pou l ap redi di konsa. Sa vle di lojik la se ke kounye a ou la, Mwen la. Ou ka fè sa w ka fè a d'une façon ou d'une autre. Lè w pa la, ou pa konn kisa k pral rive. Men piske ou nan lensètitid, w ap fè sur et certain ke ensètitid la asire. Se sa w vle di? Se sa, se sa, se sa. Paske risk yo la, e nou te pale de statistik lan deja, nou pale de pwobabilite a, 100 pou 100. Nou kwè l pa 99.9, tout moun gen pou mouri. Sèlman nou pa konn kilè n ap mouri. Èske w gen yon dènye bagay ke petèt ki nan tèt ou, ke m pa gen tan poze w kesyon, ke w ta renmen pataje avèk moun yo avan ke nou ale? Tanpri, sa m ta di, ke kominote nou an pran konsyans ki kote nou ye. M panse ke w gen dwa gen plan pou w tounen Ayiti, sèt. Men jodi a se isit ou ye. Ou gen yon vi pou w viv, ou pa ka postpone lavi w. Se jodi a pou w viv. Nou gen 2 bagay nou kapab fè avèk asirans. Nan mwa septanm nan la ki se yon mwa espesyal ke yo mete apa pou asirans vi, pou moun reflechi sou afè asirans vi. Se pran desizyon pou w di konsa ke ou kapab kreye byen avèk asirans vi, e ou kapab pwoteje byen. Konbyen l ap koute w? Dèfwa se lajan pou w pran yon plan telefòn ki mwens. Olye w peye 78 dola pou yon plan telefòn, ou peye 40. Epi rès la ou mete l nan asirans vi, l ap ede fanmi w, l ap ede tout moun. E m rete kwè ke l ap gen yon chanjman radikal nan kominote nou an, l ap kwape lamizè paske nou pa oblije, se paske nou se Ayisyen nou oblije pòv. Non. Nou ka soti ladan l. Ebyen, n ap di w mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. A wi, n ap valorize tout moun. Men avan ke nou ale, Beauvil, èske n kapab di ansanm? Oubyen w ka di l pou kont ou? N ap valorize tout moun nan mitan Kafou a. Ebyen, non pa mwen, se Marc Lubin. Envite m jodi a, wòl modèl pa nou, se Joseph Beauvil. Nou di w mèsi pou patisipasyon w nan mitan Kafou a. Ou ban nou anpil enfòmasyon sou zafè asirans. E m swete ke moun yo aprann anpil, epi yo kapab deside al pran asirans vi. Nou p ap di w pou al kot Beauvil, men si w Google Joseph Beauvil, w ap jwenn ki kote ofis li ye, e ou ka pran kontak avèk li. Men sa p ap deranje nou tou. Ki nimewo telefòn, si moun yo ta bezwen rele ofis ou, pou pran enfòmasyon pou kapab ede yo, menm si yo pa oblije vin pran l kote w, tankou w di, yo gen dwa al pran l nenpòt ki kote, men yo kab ba yo enfòmasyon. Pou enfòmasyon, 786 464 03 70. Epi answit ou konnen ke m nan radyo, donk swiv mwen nan radyo. M pa konn vin fè piblisite pou radyo la, men swiv mwen w ap konnen ki kote mwen ye. Epi ou gon kesyon sou afè asirans, pa ezite poze mwen. Nan cellphone mwen, ou gen dwa rele m 305 300 8997. M ap kapab ba w tout repons sou zafè asirans ke w gen bezwen. Ebyen, Joseph Beauvil, nou di w mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. N ap di tout moun mèsi. Kòm nou konnen Mitan Kafou a, se podyòm tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstwòdinè. De moun ki enb, ki senp, ki pa pale de tèt yo. Men, lè yo pataje eksperyans vi prive yo e pwofesyonèl yo avèk ou, ou menm tou, ou ka jwenn mwayen pou kapab pwogrese, pou valorize tèt ou, valorize fanmi w. Non pa mwen se Marc Lubin. N ap di tout moun mèsi e a la pwochèn. N ap kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a. Mèsi, a la pwochèn. Mèsi Beauvil.